An pasan, non pa m se Stevenson. E ou menm? Ok, non pa m se Toussaint. Anchante Toussaint. Anchante Stevenson. Sa vle di, m wè w kanpe lontan la. Èske se yon moun ke w ap tann ki koz ki fè w kanpe la? Ya, m ap tann yon moun. M pa konn si sa t ap deranje w pou m te kapab ban m 2 minit pou m te ka pale ansanm avèk ou. Non, li pa posib. Sa k pase? Li jis pa posib. M pa oblije di w non. Men ou kanpe la Lucelo, ou di w pa p tann yon moun. M pa konn si sa t ap deranje w pou m te kapab pale enpe de bagay ansanm avèk ou, m pa konn sa. Ok, kòm ou di m 2 minit, pa gen pwoblèm. M ap tande w. An pasan, ou gen bèl cheve. Mèsi. Ok. So, mwen se yon ti patnè ki soti, mwen soti Okap, mwen pa konn pou ki zòn ou soti dirèkteman. Saint-Louis du Nord. Ok. Yo pale m de Saint-Louis du Nord, yo di Saint-Louis du Nord gen anpil bèl moun. Pa wè sa pou menm, men m gon bèl moun bò kote m lan. Bon, m pa konnen, prefere se ou k wè l ke m di w. Non, ou vrèman bèl. M pa konn si, tankou pa egzanp, pa gen moun ki konn di w sa, men mwen menm mwen fè sa jodi a. Ou vrèman bèl. Mèsi. An pasan, ki kote w abite menm? Tou pre a la, pa twò lwen. Ok, tou pre a la. M pa konn si sa t ap pwoblèm. M pa konn si sa t ap pwoblèm. Pou m te kapab konnen, pou m te kapab salye w lè m ap pase ankò. Oubyen ou te kapab ban m. Non, li pa posib. Non. Oubyen tou, si ou te kapab ban m nimewo telefòn ou, m pa konn si sa t ap pwoblèm, di m. Non, mwen pa renmen bay moun nimewo telefòn mwen konsa. Sa k pase ki fè sa? Mwen pa rekonèt ou, mwen fèk rankontre avè w pou m al ba w nimewo telefòn mwen, li pa posib. Men se yon jou, yon jou kanmenm w ap rankontre. Mete w sou mute cheri a, fèmen mikwo w. Men se yon jou kanmenm pou rekonèt yon moun. Non, li pa, jan w panse l la, li pa konsa. Peyi an e pyeje anpil. Mwen pa konnen w, se premye fwa mwen ba w, pou ki rezon m pral ba w nimewo telefòn mwen? Men, m pa konn si sa t ap deranje w, kilè nou kapab rekwaze ankò? Rekwaze. Bon, m pa konnen. E, menm si tankou pa egzanp, ou ka pa vle ban m nimewo telefòn, m konprann peyi a ka, jan peyi a ye a, ou kapab pa vle ban m nimewo telefòn, men tankou, èske tankou ou pa te kapab ban m yon, swa yon kontak tankou sou Facebook oubyen Messenger oubyen Instagram, m te kapab ekri w. Si se nimewo a ou pè ban mwen. Mwen panse si w gen yon bagay pou di m, jis di m li. Men pa panse m pral kòmsi di w anyen de mwen. Kòmsi ba w non m met sou pwofil mwen, sou TikTok, sou Facebook pou w jwenn mwen non. M panse si w gen yon bagay pou di m, prefere w tou di m li fini. Ok. Mwen ta renmen pou nou zanmi. M pa konn si sa t ap deranje w. M pa renmen fè zanmi gason. Sa k pase ki fè w pa renmen fè zanmi gason? Ou pran yon bagay nan zanmi gason deja? Anpil. Men, m pa youn nan moun ki, m te kapab di, m pa moun de jan de gason ou pran kou nan men w lan. Men m pa kwè sa t ap pwoblèm. M pa kwè sa t ap pwoblèm. M pa kwè sa t ap pwoblèm pou nou te kapab chanje nou. Se pa vre. Ok, kòm, ok, Stevenson, ban m di, wè si gon bagay pou di m, jis di m nou fini. Pa kòmsi pase sou yon chimen avèk nimewo telefòn, bagay, jis si gon bagay pou di m, jis di m. Ok cheri a, mwen renmen wè w, m pa konn si sa pwoblèm, sa ba w pwoblèm, pou m te kapab gen kontwòl nimewo kontak ou. Pou nou te kapab fè plis pale. Kòm se renmen w renmen w. Kòm ou te tan wè m pa wè pou ki rezon m pral ba w nimewo telefòn mwen kan. Ok, 5 minit an fini. Yo, konsène. Yo, Stevenson. Bro. Kòm se m oblije pale. M pale. Sa l ap fè la? Ok. Antanke yon nèg. M pa wè sa l ap fè la. De granmoun. DG, DG. Kòman fè, talè, avan m ba w pwen an. Kòman fè w ap di w ta renmen gen nimewo kontak moun nan? Kontak la pa vle di nimewo? Non. Epi m di ba yo de fwa. DG. Fini tou. Kòman fè premye fwa Kote w kanpe la, kote w kanpe la. Kamyonèt, yon pandan ke w nan kamyonèt la, ou di An nan kamyonèt, ou pa te di nan kamyonèt non, si se nan kamyonèt monchè, m t ap vin ak lòt pawòl monchè. DG. M pa t tande. DG, DG. Yo. DG, men sa w fè. Mete m anfas youn nan demwazèl ki sou live la. Non, tout moun ap pase nèt. Alright? Love K. Ki moun ki di Love K. Tout moun ap pase nèt. Ok, ban m pale. Stevens.